N ap dòmi deyò, nou bezwen yon prela pou nou dòmi, nou pa ka jwenn li. E kounya sa k pase la, moun sa yo se prela yo pote? Wi, prela yo pote, nèt an jeneral, dlo pou nou, dlo potab pou nou bwè. Kote yo ta pral ak prela sa? Lakay mwen, lakay mwen. Ki kote yo ta pral avè l? Èske se pou. Pestel yo prale. E kounye kote nou ye la? Nou Gojèt la. Kounye a ou pa kite yo rive Pestel la? Non, nou pa kite yo rive. Ou pran yo nan men? Nou pran youn, nou pran prela kanmenm. Dakò. M pa bezwen manje mwen menm. Non prela m bezwen m dòmi. Nou non, kisa k pase la? Kisa k pase la menm? Nou nan komin nan la, kay nou kraze. Nou pa gen anyen. Nan ki komin nou ye la? E komin Pestel la, nou nan senkyèm seksyon an. Pèp la ap dòmi nan lapli, chak jou lapli tonbe. Ebyen jodi a la nou menm, ba yo ap pase desann, rantre nan centre ville. A bon, òganizasyon yo nou poko konnen. Bon, sa vle di la nou menm, bagay la pa gen dwa pase sou nou paske nou menm n ap dòmi nan lapli. Chak jou se dòmi nan lapli. Bon, sa m di w la n ap mouye. N ap dòmi nan lapli, n ap mouye. Ebyen nou menm nou fè yon entèvansyon. Estil de dechoukay. Yo pran nou kòm moun andeyò, yo menm yo konsidere tèt yo kòm centre ville. Non, mwen m pa pran pa lafòs non, men se plonje. Bon, m pa konnen non gèlè manje l ap bay, m pa konnen pèp la nan grangou, m pa konnen grangou nan bouda yo, n ap mal dòmi, m pa konnen. Sa ki pase la? M pa konnen non, m pa konn ki bay non. Sa e pwa m, sa e diri m. Fò banm pwa ou maniga, m pa ka ale. Kote m ale avè m? Kote nou ye la? Detay. Detay? Sa w jwenn ou pa jwenn anyen? M pa jwenn anyen patwon. Dechoukay la fini? Dechoukay la fini. Li fini. Pa batay, pa batay. Hey, ba li l. Hey, bay dam nan, bay dam nan. Hey, bay, bay lepe a. 47 99 46 96. Sa k pase la? Li pran nan menm! Li pran nan menm! Li pran nan menm! Li mòde m vre! Li pran nan menm! Bay nèg la fè l, bay nèg la. Ansanm avè nou, nou te sou wout la la, nou kwaze w ansanm avèk kamyon sa, di nou ki direksyon w t ap pran e kisa ki pase la? Bon, se yon kamyon ki soti Pòtoprens, ke òganizasyon Pawòl e Aksyon e Misyon Batis te ap voye Pestèl. Se nan objektif pou al ede moun yo aprè pasaj gwo tranbleman de tè la. Men malerezman nou pa ka rive kote n prale a. Depi nan wout nou ka wè l la, ka konstate l, yo debake kamyon an. Natirèlman, nou fè anpil efò pou n rive la. Depi nan kòmansman chemen an, te gen agresivite, donk nou menm nou t ap evite agresivite a. Donk kòman ou konprann sa ki pase a la? Bon, kòman m konprann li? Se yon gwoup moun ki bezwen tou. Yo wè bagay ap pase devan yo, ki pral yon lòt kote. Donk yo pwofite, epi bon, malerezman pa gen wout, nou pa ka fè pressing, nou pa jwenn konkou lapolis pou ta akonpanye nou. Donk vwala kòman sa se pase. Men lè nou konsidere moun Pestel ki vrèman viktim de tranbleman de tè sa, kisa sa di? Èske ou swete retounen rive jwenn? Bon, nou pa di nou pa panse a retounen, men pa pa menm mwayen.